se zanmi pa w Nephtalie, jodi a mwen tounen back avèk yon lòt nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se 5 kesyon ke mwen pa renmen moun poze m, ok? 5 kesyon ke mwen pa janm renmen moun poze m ditou, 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 ditou. Ok, avan m antre nan videyo a, m ap pwofite pran letan pran leswen pou m salye chak grenn moun ki te pran letan, ki te pran leswen pou abòne avèk chanèl la. Ou menm ki te voye yon fanmi ou yon zanmi w vin abòne avèk chanèl la, byenveni! Epi tou, ou lakay ou, machann zen an, mwa! Ok, mwen pral antre nan videyo a pou m di nou ki 7 kesyon ke mwen pa janm renmen moun poze m. Mwen ap tag 2 youtubè nan 7 kesyon sa yo ke mwen pa renmen moun poze m. Pa di kou m wouj epi anba kou m nwè, depi lè mwen te gwo vant lan, anba kou m te nwa, li te boule tou nwa, so li pa janm ka pran koulè. I don't know. Ok! Ok, mwen tounen back avèk videyo a pou nou. Videyo ke, 7 kesyon ke mwen pa janm renmen moun poze m. M twouve sa biza. Moun nan wè w chita epi li parèt. Ou chita? Men, ou wè se chita m chita. Poukisa ou oblije mande m si m chita ankò? Epi lè sa m ap reponn ou, m ap di non, m kanpe. M ap di w non, m kanpe. Paske ou pa ka wè m chita, w ap mande m kesyon ankò, èske m chita? M ap di w non, m kanpe. Epi tou ankò, dezyèm kesyon an, moun nan wè ke ou sot benyen, li mande, o, ou sot benyen? Lè sa m ap di w non, m pa sot benyen non. M t al chita nan douch la. E sa m ap di w, m ap di w m t al chita nan douch la, m pa t al benyen. Epi, dezyèm kesyon ankò, moun nan wè ke w ap manje, li di konsa, o, w ap manje? Ou serye? Lè sa m ap reponn ou, m ap di non, m p ap manje non, m ap tifle. M ap falbe. Wouyy! Twazyèm kesyon ankò, epi, moun nan wè w byen ta nan yon fèt, epi li jis di konsa, o, a kiyès ou kite bebe lakay la? Lè sa ou konn kijan m ap reponn ou? Li pa ka minwi ou wè m nan lari, ou mande m a kiyès mwen kite bebe lakay la. Ou pa gen dwa poze m kesyon sa a. Lè sa, m ap di w konsa, m kite l anndan pou kont kò l, m mete l kouche, m bare l avèk konbyen zòrye, epi m mete yon bale devan l pou l pa leve. E sa m ap di w. Katriyèm kesyon. M gentan nan katriyèm? Yeah, katriyèm kesyon. Moun nan, kisa yo konn poze w ankò? Moun nan jis poze w kesyon, oh, ou ka manman pitit ou? Ou poko manman, e pa pitit ou. Men ou wè pitit la nan men m, se nan men m ou wè pitit la. Pou ki rezon ou mande m èske se pitit mwen ankò? Ou wè pitit la nan men m. Se ke pitit pa m li ye. Moun nan di, oh pitit ou, ou poko ka manman. Sa fè m poko ka manman. Lè sa, m ap reponn ou, m ap di w non, de timoun nou ye. M p ap reponn ou. Gen kesyon stupid ou pa sipoze poze moun. Moun nan parèt yon kote, li wè w legliz la, oh, legliz ou pral la? Li wè w pral legliz wi, li mande èske se legliz ou prale. Lè sa m ap reponn ou, konn kijan m ap reponn ou? Non, m pa pral legliz, m pral nan bal. Tandiske ou wè m pral legliz, ou wè se chemen legliz la m ap pran. Poukisa ou oblije ap mande m kesyon, ou oblije ap poze m kesyon si se legliz mwen pral ankò? Lè sa m ap reponn ou, m ap di w non, se pa legliz mwen prale, se nan bal m prale. Senkyèm kesyon moun renmen poze, m pa renmen moun poze m, se lè moun nan wè ou kouche, epi li di konsa, ou kouche! Ou serye? Lè sa m ap di w non, m pa kouche non, m chita. Fòk ou wè, fòk ou wè ou gen de kesyon ou pa sipoze poze moun. Moun, malgre moun nan wè w kouche wi, li poze w kesyon èske w kouche. M ap di w non, m pa kouche. Sizyèm kesyon ke m pa janm renmen moun poze m, moun nan te konnen kote m ale. Moun nan konnen m pa la, li konnen se soti m soti, li konnen se travay m al travay. Epi moun nan rele w nan telefòn, oh, w al travay? Men m te di w se travay m al travay, poukisa w oblije mande m kot si m al travay? M ap di w non, m pa al travay non. Han, m pa al travay. M kay mennaj mwen. Moun, gen de kesyon ankò moun pa sipoze poze w. Moun nan wè bag nan men w. M te, oh, ou te ka jis met bag la ke ou pa marye. But moun nan jis wè bag la nan men w, li mande w, oh, ou marye? Non, m pa marye non, se prete m prete bag la m mete nan men m. M ap reponn ou. Setyèm kesyon ke mwen pa janm renmen moun poze m, se ke moun nan wè w ap pale avèk yon moun, epi li di konsa, oh, n ap pale, ou wè se pale m ap pale. Ou wè se pale m ap pale. Lè sa a m ap di w non, nou p ap pale non, n ap radote. Nou jis ap radote men pa nou p ap pale. Pa bliye se la m ap mete fen avèk ti videyo a. Si w te enjoy ti videyo a, pa bliye voye yon fanmi w, yon zanmi w vin abòne avèk channel la pou ka fè Team Nephtalie, ok. Mwen pral tag 2 youtubè ke mwen plis gade ladan. Mwen plis gade, m pral tag yo, se Lovely Love. Ki 5 kesyon ke ou pa renmen moun poze w? Epi, mwen pral tag, nou ka imajine nan kiyès m pral tag? Jenica Charles. Mwen pral tag Jenica Charles. 2 youtubè sa yo mwen tag anvan. Apre sa, m ap vini avèk lòt challenge pou nou, pou m di nou ki lòt youtubè mwen pral tag next e kisa mwen pral fè next. Si ou ta renmen pou m fè yon challenge epi pou m tag kèlkeswa youtubè a ladan, pa bliye kòmante anba videyo mwen. Si w pa vle kòmante anba videyo mwen, jis text mwen prive sou Instagram oubyen sou Facebook, si w pa gen WhatsApp mwen. Epi, di m men ki challenge ou ta renmen pou m fè epi pou m tag kèlkeswa YouTuber oubyen YouTubers. Ok? Se la m ap met fen avèk ti videyo a. A la prochèn, n a wè nan yon lòt videyo. Bye!